Jodi a nou nan kay la, m kontan avèk nou, se toujou yon bèl plezi chak fwa m ap prezante nou yon nouvo videyo, nou konnen depi nan moman sa rive, se atis paw la, youtubè paw la ki se Daddy Haiti. E jodi a mwen vini avèk yon nouvo bagay pou nou tou nèf, ki pi bon, pi move, ki se sa ou dwe konnen. Jodi a mwen gen, ou kapab wè ke m gen yon nouvo envite, non pa li se Jason. Jason, e li se yon aktè ki jwe nan Fè m konfyans k ap fè yon ravaj nan moman an, se feyton ki pi bèl nan moman an. Nou p ap fè djòlè pou li men ou kapab wè l si w ap swiv chanèl la ou kapab wè sa tou. But n ap kontinye pou n pale w de kisa ou dwe konnen. James fè yon ti pale nou de ou. Bon, non pa m se James e mwen jwe nan feyton ki se Fè m konfyans lan e non aktè mwen se Jason. Bon, jodi a sa fè ke mwen la ansanm avèk aktè a ki se Daddy ki jwe nan Fè m konfyans lan. Se yon moun kòmsi k ap bwase lari a anpil pou li kòmsi okipe madanm li. Bon, pi devan n a wè sa yo paske m panse n ap swiv chanèl lan, m ta swete kòmsi nou toujou swiv nou sou YouTube, abòne chanèl lan, abòne ni chanèl Daddy an e abòne ni chanèl James Proval lan. E n ap kapab al abòne chanèl pa l la tou paske l gen yon chanèl YouTube ki se James Proval kote ke w kapab jwenn tout feyton yo tou, li gen anpil bèl bagay l ap pote sou chanèl li an pou nou tou. E jodi a nou pral pale kisa nou pral pale nan emisyon nou an kisa ou dwe konnen e nou pral pale de travay kisa ou dwe konnen de travay ou la jodi a. Paske gen anpil moun ki nan travay kòmsi yo gen nenpòt 1 an, 2 zan epi w ap jwenn yon lòt k ap di w se yon mwa, 2 mwa travay li tire. Sa vle di ke gen anpil jèn ki pa konn kijan pou yo konpòte yo, kit se pa t nan travay, kit se nan lari. Jodi a nou dwe konnen sa nou dwe, nou dwe konnen kèk grenn bagay nou dwe aplike nan anviwònman travay nou. E Daddy pral kòmanse. Daprè mwen menm, m konnen ke gen moun ki nan travay ki respekte lè nòm. Tout travay gen yon prensip. Sa vle di ou menm si ou nan yon travay, gen kèk bagay ke ou dwe konnen. E m panse ke se pa sèlman vin travay travay, ou sipoze gen respè ant tout moun ki anviwon ke ou yo, e ou sipoze gen respè de travay lan tou. Gen kèk bagay ke ou fè nan travay ou pa respekte travay lan. Gen kèk bagay ke ou fè tou, sa pwouve ke ou respekte travay la. Paske gen kote ki gen pwa gen kòt lan. E m ap pran envite a, li pral ba nou opinyon pa li de kòman yon moun ta dwe konpòte l nan travay e kisa l dwe fè ak kisa li pa dwe fè. Ann ann vanse. Premye bagay ke nou ka pran nan zafè travay, premye bagay kòmsi yon moun dwe respekte, lè travay ou. Egzanp, yon moun yo ka ba l 8 è pou l vin nan travay li, kòmsi travay la di se a 8 è l ap kòmanse, moun nan egzakteman l deplase lakay li a 8 è oubyen moun nan vini nan travay la a 8 è. M panse sa se yon move bagay paske si chèf ou ap swiv ou, li ba w randevou a 8 è, ou dwe la anvan 8 è an. E pa bliye gen moun anvan l al travay fòk li benyen, fòk li makiye, fòk li bagay. E moun nan leve nan yon lè kòmsi de 7 è edmi oubyen 7 è, sans pou l benyen, pou l manje, pou l met rad sou li, pou l makiye, l ap fè nenpòt 30 minit apre pou l rive nan travay li ankò, li pran nenpòt 30 minit pou l rive nan travay li. Sa vle di ke nan moman, lè travay la fò nou respekte l. Si w nan yon travay de 8 è, ou dwe kòmsi bat pou la nan 8 è 45 oubyen 8 è 40 anndan travay la. Ou pran 15 ou 20 minit ap tann travay kòmanse. E sitou si w nan yon travay, lè w rive nan travay la, ou gen pou retire rad travay sou w pou mete rad, pou retire rad ou sot lakay ou pou mete rad travay ou sou ou, ou pral pran yon nonb de tan ankò. Lè a se yon bagay fò m di pou nou respekte anpil nan travay nou. Se sa ke yo di w, lè se lè, avan lè ne pa lè, aprè lè nè pli lè. Se sa konfrè a vle di ke, men ke nou sipoze respekte lè travay nou, lè ou gen randevou avèk yon moun ou sipoze respekte lè a. Daprè ou menm, a ki lè yon moun ta sipoze leve, konbyen tan yon moun ta dwe pran avan pou l ale nan travay li pou l pa rive an reta? Sa vle di, sa m vle di w pa la, si lè travay mwen a 7 è, èske se m ta sipoze leve a 6 è pou m gentan prepare pou m fè tout sa m ap fè nan 30 minit, epi 30 minit lan pou mwen al, avan 30 minit lan rive m gentan al nan travay la. Daprè mwen menm, yon moun kòmsi ki pral travay a 7 è, lojikman, si w pral travay a 7 è, pi piti lè pou leve nan kabann ou se 5 è. Rezon k fè m di se 5 è, Dadi, ann kalkile w, si w on moun ki kòmsi ki rete Matisan, m ap pran egzanp Ayiti, on moun ki rete Matisan ki pral travay Petyonvil. Ou pral travay, ou gen a 7 è pou antre nan travay ou. Si w leve a 6 è, ou konnen Matisan tou gen blokis. Se pa sèlman Matisan tou, kòmsi m ka di ki gen blokis, li te mèt te nan peyi etranje, nèg la rive e li rive, li rete yon distans, l ap pran yon bis, l ap pran 30 minit anvan l rive nan travay li. E lè l rive nan travay li, l ap pran nenpòt 15 minit pou l met rad sou li. Sa gen te egal a 45 minit. Kounye a ke ou gen yon randevou a yon travay a 7 è. Ou leve blòk 6 è edmi oubyen 6 è. Epi anvan w al travay, ou dwe benyen, ou dwe kòmsi benyen, si w pa p benyen ou fè twalèt ou, ou chanje rad sou ou, bagay sa yo, e tout, ou, kote ou pral pran machin nan, ou pa ka met nan tèt ou w ap soti deyò a pou w annik tou jwenn yon machin pou w moute l. Sa ka rive w fè 5 minit, ou fè 10 minit, oubyen fè 15 minit kòm pi piti pou w jwenn machin. Lojikman, yon moun ki pral travay a 7 è, li ta dwe leve a 5 è. Kòmsi ou mete inèdtan pou nonb de lè sa m ap di w lan. Epi si w rive nan travay ou a 6 è edmi oubyen 6 è 30, 40 yo, 45 yo, rès 15 minit lan, ou ret tann lè travay ou kòmanse. Paske chèf la li menm li ta renmen fòk li toujou vin jwenn ou nan travay la dabò. Si w kite chèf la vin jwenn ou anvan, pandansetan li menm, lè l vini, li vini, li vini, li sipoze kòmanse travay li. Epi li menm se ou l ap tann, ke se travay ou ye. Tout sa yo l make yo. Sa vle di ou pa responsab, ou iresponsab. Ou pa responsab, ou pa respekte lè. E apre ankò, gen yon lòt pakèt bann lòt bagay ankò. Ekoute, si, tankou, kisa, tankou, apre bagay sa yo, nou vin pale de lè ki yon moun sipoze respekte lè de travay. Men e aprè lè ou nan travay la, aprè tout sa yo, nou vin pase lè, kounya nou vin rete anndan travay la. Kisa ou dwe fè nan travay la pou fè kè patwon an kontan e kisa ou pa dwe fè tou pou pa fè kè l kontan? Èske ou ta sipoze ann ale? Bon, gen anpil lòt bagay toujou. Si se pou bagay, gen anpil lòt bagay toujou. E m ta swete nou abòne chanèl la pou nou toujou jwenn anpil enfòmasyon. Pa bliye gen anpil bagay ou dwe konnen. Sa se yon emisyon k ap kontinye ui, nou gen anpil envite ke nou kòmanse kontakte ki pou fè emisyon sa avèk nou, kisa ou dwe konnen e kisa ou pral konnen sa ou pat konnen but ann vanse, m espere ke w ap abòne chanèl la e w ap renmen ti videyo sa yo ke n ap fè a, n ap vanse, di nou kisa moun nan ta dwe fè, di nou kèk bagay ke ou konnen ki moun nan ta dwe fè ki pou fè kè chèf li kontan e kisa l pa dwe fè tou ki pou pa fè kè l Ki pou pa fè l fache. Gen plizyè tip de bagay kòmsi nou dwe aplike nan travay nou, se pa sèlman lè a. N ap pran egzanp tankou yon moun ki rive nan travay li, pandan l nan travay li, se lè sa li kenbe yon bwat telefòn nan men l. Tankou aktyèlman la gen anpil moun ki bay telefòn anpil enpòtans. Telefòn se youn nan bagay ki ba Ayisyen bay anpil enpòtans pou nan moman n ap viv lan la. Telefòn nan son pwoblèm. Èske ou panse ke ou sou yon chantye, se nan moman ou sou chantye travay ou, travay ou ap, travay ou ap kòmanse kòmsi li gentan kòmanse, gen travay nan moman an, pou wè moun nan kite travay la, pou li ale nan telefòn, oswa li di chèf li li pral nan banyo, li al nan yon telefòn, pou l ap rele yon moun pou plezante, oswa e pou yon ka ijans li gen, oubyen pou yon moun li gen ki lopital, e pou yon moun li gen ki blese, oubyen pou yon moun li gen ki li te kite lakay li ki malad, li bezwen konnen, oubyen se pou yon fanm li gen ki ansent, ki fòk li toujou ap bezwen konn kisa l gen, oubyen se pou yon timoun li gen ki lekòl, fòk li toujou ap tande. Gen moun ki pran plezi, detanzantan, y ap soti deyò travay la pou y al pale nan telefòn, oubyen pou yo soti deyò travay la pou granmesi, pou yo kominike nan telefòn, menm pou blag. Pandan chèf la menm l ap swiv. Nan moman ou sot deyò a, se nan moman an chèf la gen yon bagay ki pase nan travay la, li bezwen w, ijan. E nan moman ou sot deyò a, ou gentan gen plis ke nenpòt 15 ou 20 minit nan banyo. Pa bliye, si w di yon moun ou pral nan banyo, si se twalèt ki kenbe w, eskize m pou ekspresyon an m repete a. Mwen pale paske kreyòl w ap pale. Se pa de twalèt w ap di. Si se twalèt ki kenbe w, konbyen è de tan yon moun ka pran nan twalèt? Ou ka pran yon 15 minit oubyen yon 20 minit. Si moun nan gen yon dyare. On va te fè mal. Se sa k fè m di w 15 ou 20 minit lan. Kounye a moun nan pati pou nenpòt 30 minit nan twalèt. Pandansetan, Lè ke kòmsi chèf la te wè a kilè w soti, li pa wè, li pa wè w, li kòmanse ap doute ki kote w ale, e sa w al fè deyò a. Li menm nan may pa l, li gentan wè se lè w ap koule, kòmsi ou vin pa respekte travay li. Fò nou kòmsi aplike prensip sa yo. Telefòn, lè w nan travay depi w pa gen yon ka ijans, ou pa itilize telefòn pou blag. Sa se youn tou. E plizyè lòt bagay ankò mwen swiv nan Ayisyen ki ap viv Chili yo sitou. M pap di kòmsi ade yo nan lòt peyi tou non. Tankou se sa w fè eksperyans avè yo. Se sa m fè eksperyans avè yo. Se sa k fè ke mwen pote ide sa pou nou jodi an. Kòmsi pou nou pa pale travay mal, kòmsi pou nou pa di kyèt nou nan travay, travay la sesi, travay la sela. Anvan nou pale travay la mal la, chache konnen èske nou konpòte tèt nou byen, èske nou aplike prensip travay yo. Tankou ou sou yon chantye, w ap pale kreyòl, pandansetan chilyen an pa konprann kreyòl. W ap fè diskisyon nan travay, w ap fè vye jwèt nan travay. Sa pa prensip. Nèg la kòmsi rive nan yon travay, se nan moman l nan travay lan, li ap fè jwèt avèk patenè li, epi se nan moman l nan travay la tou, li nan yon sal de travay, li kite sal pa l la pou l al bay blag avèk yon lòt zanmi l genyen nan travay la. Sa pa yon prensip kòmsi ki nòmal pou lè chèf travay ou ap swiv ou, li gen pwoblèm avèk sa. Kòmsi chèf lan vin wè ou pa sou travay vre. Li vin kòmsi wè ou plis kanpe sou jwe. Si w wè l pa voye w ale nan moman gen travay la, se paske nan moman an, li bezwen w. Men imedyatman travay li an bès, l ap voye w ale. Kijan w pral fè met nan tèt ou, ou antre nan yon travay, w ap aplike de se prensip ki pa nan travay lan, pou yo kenbe w lè pa gen travay. Tout sa se pwoblèm yo ye. Wi, tout sa yo t ap tande la, sa se bagay ke ou dwe konnen e ou pa t konnen, si w pa t konnen, ou sipoze konnen. E si ou renmen sa k ap fèt la, just like e si w poko abòne avèk chanèl la, just abòne avèk chanèl la pou te kapab jwenn plis videyo. E n ap kontinye. Ban m di w, èske yon moun ta sipoze ap joure oubyen goumen nan travay? Joure goumen? Joure, èske yon moun ta sipoze ap joure oubyen goumen nan travay? Sitou pou Ayisyen ki toujou ap jwe avèk blan yo nan travay la. Ann kalkile w, ou se yon moun ki etranje, ou kite Ayiti ou vin travay nan peyi blan. Ou vin chache yon lavi miyò. Kounye a la, pandan w rive, ou jwenn yon blan ki byen avè w, swadizan ou met nan tèt ou ki zanmi w. E blan li menm li gen prensip. Si w ap swiv blan, blan se yon moun ki gen prensip. W ap wè, kòmsi Ayisyen toujou met nan tèt yo, yo byen avèk blan, oubyen tou pandan yo nan travay la, dèske yo byen avèk blan, yo fè sa yo vle, oubyen yo pa respekte chèf travay la parapò chèf travay la pale ansanm avè yo. Blan byen avè w deyò travay. Blan pa janm byen avè w nan travay. E sitou ou, sitou si w pa pale espanyòl, depi w vin fè yon bagay ki mal, se ou menm k ap pote tèt kase a, menm lè se li k antò. Paske li ap bay nenpòt vye pawòl sou ou pou l defann tèt li. E yo bay manti? Wi, chilyen se yon bèt ki bay manti anpil pou l pa pèdi travay li, e menm lè li antò l ap bay manti. Ann kalkile w, ou sou yon chantye travay, pa vre? Ou pran plezi w ap fè jwèt goumen avèk blan, oubyen w ap fè jwèt goumen avèk yon lòt zanmi w ki se Ayisyen. Pandansetan chèf ou ap swiv ou, oubyen tou si w ap goumen avèk, w ap fè jwèt kou avèk blan an, chèf travay ou vin poze w kesyon. Ou pa tande espanyòl, ou pa pale espanyòl. Ou tande chilyen an ap pale ansanm avèk chèf travay ou. Kounye a, kiyès ki vin chache finikito a nan travay la? Se ou k vin chache finikito a. Kounye a, nan moman gen travay, chèf la p ap janm di w anyen. Sèlman tout sa w fè, li make yo. Li fin wè tout sa w ap fè ki pa bon nan travay la. Kou travay an bès, premye moun l ap toujou voye ale se ou menm. Kounye a, w pral di, a, chilyen pa respekte moun, chilyen ba w travay pou yon mwa, chilyen ba w travay pou 2 mwa. Gen anpil travay ki ba w kontra. Li pa ba w kontra kòmsi endefini non, li ba w kontra 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, se pou l swiv kijan w ap konpòte w. Tout sa se prensip ou dwe gen lakay ou. Tout sa se sa w dwe konnen. Ou dwe konnen menm. E pou dènye bagay ke m ap di nou, ki pi enpòtan, apre n ap pote lòt bagay pou ou paske se pa sèlman sou travay n ap pale, n ap pale sou tout tip de bagay ou dwe konnen. Ya, m espere ke videyo a te fè n plezi, but nou pral ale, nou pa vle videyo a twò long. E m ap mande w, antanke envite, ou kapab ba nou ki konsèy ou kapab pote pou moun sa yo ki pa konpòte yo byen nan travay e moun ki konpòte yo byen. Ou konnen gen 2 tip de moun, gen moun ki konpòte yo byen nan travay, gen moun ki pa konpòte yo byen. Wi, wi. Se yon bagay w ap toujou jwenn, w ap jwenn anpil moun konpòte yo byen, w ap jwenn anpil moun ki pa konpòte yo byen. E moun ki konpòte yo byen an, moun ki pa konpòte l byen an, li toujou wè moun ki konpòte byen an ti sousou, oubyen ti sousou travay li ye, oubyen sesi. Sitou, Depi w gen yon vizyon, ou gen yon rèv, kit chinen t ap fè w happy, kit chinen pa t fè w happy, fòk ou toujou respekte tèt ou, toujou di, bon, m gen yon vizyon, si yon chinen ap fè m happy nan yon travay, ban m lite pou m wè ke m ka travay ak tèt mwen. Paske toutotan kòmsi w ap travay ak tèt ou e lè sa ou otonòm ou ka fè nenpòt bagay. Pa bliye, whatever, moun k ap travay avèk yon moun, ou se esklav moun nan. Sa vle di, toutotan ou ap travay avèk moun, ou se yon esklav. Fò w ap met sa nan tèt ou. Fò w ke toujou met sa yo nan kràn ou, moun k ap travay ak moun se esklav ou ye. Pa met nan tèt ou se lè moun nan mete chèn nan men w, kòmsi l met chèn nan pye w, li di w sesi, li di w sela pou w panse esklav. Toutotan ou jwenn yon moun ap kòmande w, l ap di w al pran sa, pot sa ban mwen, fè sa avèk sa, fè sa, fè sa, fè la, se esklav li ye. Si ou menm ou pa dakò esklav la, travay a tèt ou. Epi, konpòte w byen nan travay ou pou w sispann fè chilyen kòmsi ap maltrete nou. Menm lè m konnen ke chilyen maltrete nou, kit nou te konpòte nou byen, kit nou pa t konpòte nou byen, men toujou bat pou fè sa k negatif lan. Pa kouri pale travay ou mal pou di chilyen ap maltrete w pandansetan ou menm ou pa nan pozisyon ki negatif la. Konn sa m vle di nou? E ti sousou an tou, metire sa nan tèt nou nou menm. Ti sousou pa fè pati travay. E zanmi tou pa fè pati travay. Lè w gen yon zanmi, se pa nan travay la pou kòmanse, pou w ap fè nenpòt bagay ansanm avè l. Se deyò travay ou gen zanmi. Men imedyatman ou nan travay, konpòte tèt ou yon lòt jan. Ya, dakò, mèsi Jameson pou bèl ti konsèy sa yo ke ou pote pou nou jodi a. M espere tout moun ki t ap swiv videyo a, yo jwenn anpil bagay nan videyo sa. E m ap ba nou randevou pou yon lòt videyo menm jan an, men se de lòt bagay yo nou pral pale, sa ou dwe konnen. Se konsa emisyon an rele zanmi. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv chanèl la. E m espere ke sa ap fè nou byen anpil. Just abòne. Si ou anvi ajoute kèk bagay, ou kapab kòmante anba videyo a pou di m kisa w santi, kisa w te tire e kisa w te jwenn kòm leson pou videyo sa. Mèsi, a la pwochèn! Pa bliye ba nou like lan, se like lan avèk pataje l, abòne nou, lè sa wap ankouraje nou, e nou gen lòt kesyon nap pote toujou, nou gen lòt konsèy nap pote sou afè travay la, men nou kite rès yo, toujou swiv nou sou chanèl la pou nou toujou pote konsèy pou nou, pou nou toujou di nou kijan pou nou konpòte nou nan travay, e nou dwe konnen nan sa nap fè, nan tout sa nap fè gen de bagay nou dwe konnen, e m di nou mèsi anpil, pa bliye Dady, Jameson.